Sa m ta renmen ou prezante pèp la, e prezante pèp la kiyès ou ye, kòman w rele, epi zòn sa a kòman l rele. Ok, mwen se Bòs Otoy. Ok. Mwen se Bòs Otoy ki rete bay zòn nan. An nan zòn Dalegran. Ok. Seksyon Tomasik. Ok. Zòn nan pou Dalegran. Pou Dalegran. Wi. Ok. E Bòs Otoy se yon plèzi pou nou t avè w nan lakou a. Nou nan lakou a avèk anpil onè, respè. Ok. E kesyon pa m pou ou Bòs Otoy, èske si tout fwa yon moun bezwen yon kondisyon lajan pou lajan oubyen lajan pou san, jan yo di a, paske gen anpil moun ki di lajan pou lajan pa egziste, lajan pou san pa egziste. Èske si yon moun bezwen fè yon kondisyon lajan pou lajan oubyen yon sakrifis 100, èske si vin nan lakou a ou ka ede l? Wi, mwen k bòkò a k pa pran angajman, dyab la k ap pran l. Ok. Dyab la li l ap pran l kanmenm. Ok. Sa vle di si tout fwa moun nan kontakte w e w ap fè l, w ap vin avè l devan dyab la pou l pran angajman. Wi. Men se pa ou menm ki pran l, se dyab la. Sa vle di ou se sèvitè dyab la e w ap pral avè l devan dyab la pou dyab la pran angajman avè l. Ok. Ok, mwen byen kontan avèk tout e enfòmasyon sa yo. E m ta renmen m wè ou gen ti e yon ti tab anvè mwen menm, men m wè sa pa tab. M wè sa se tankou yon bagay e mwen m poko janm wè sa kay pyès oungan. Tankou ti bagay sa, ki jan de travay ke ou fè avè l? Bagay sa m ap gade la. Sa se yon dyab ki rele zago loray. Zago loray la, chak pye li se yon kondisyon. Ok, ok, ok. Chak pye se yon kondisyon. Ok. Bon, Bòs Otoy, m wè kòm m wè tonm nan bouche, èske ou pa ka fon ti debouche y pou pèp la viv kisa ki anndan l? Alèz. Enben, fon ti debouche y pou pèp la, pou pèp la wè sa k ladan l. Men, mwen wè l gen yon ti tonton tou nwè anndan l. Men avèk ti tonton sa m wè anndan l la, paske m pa konn non l, ki jan de bagay ou fè avèk ti tonton sa? Se li menm m pran angajman, anpi li menm, depi l fè yon papye m lage devan l pou tèl kondisyon, kondisyon an sou kont li, fò l ratifye. Ok. Bon, Bòs Otoy, se te yon plèzi pou m pale avè w ankò. M ap poze w yon kesyon de sèkèy sa. Mwen wè w gen yon sèkèy sa la. E sèkèy sa avèk pye bra a, e m ta renmen ou ba pèp la yon ti esplikasyon ki jan de travay ou fè nan kondisyon sa la. E pye bwa, pye bwa ou wè a se li menm ki rele Grann Batala. Moun fè demann ladan pou tout peyi. Pou kote ou ye nan peyi a, pye bwa. Lwa a kote ou wè sèkèy la, se yon lwa ki rele janbe sèkèy. Mwen mete, men tout zonbi yo se anba sèkèy la yo ye nan tonm nan. Ok. E, men sa m ta renmen konnen, m ap poze w kèk lòt kesyon. Èske se lè w ap travay, se sèl lè w travay oubyen ou gen kèk lòt kote, ou gen kèk lòt dyab, oubyen ou gen kèk lòt lwa, ou travay avè y? Egzanp, e la ou travay avèk lwa ginen oubyen lwa achte? La se lwa achte. Ok. Men èske lòt kote ou gen yo ou pa ka prezante m, ou pa ka prezante piblik la, epi pou nou ka poze w yon kesyon, pou nou mande w kijan, pou nou konn kijan de travay ou fè ladan? Alèz. Ebyen, ann avan avè nou pou w ka prezante nou lòt kote yo. Nou pa gen pwoblèm. Piblik la, swiv, rete swiv. Nan ansanm ak bòs la. Bon, bòs Otoy, mwen wè ou gen yon kwa avèk yon wòch tou nwa la. Èske ou pa ka ba moun yo yon ti esplikasyon ki jan de travay ou fè la? Èske se yon lwa k la oubyen kisa? Yon dyab ki la. Lwa sa rele makanda gwo wòch. Ok. Avèk makanda gwo wòch, ki jan de travay ou fè? Ou voye kote moun nan ka voye, se lwa sa ou voye elimine moun nan, si te touye, touye, si te nenpòt danje, nenpòt bagay ou voye fè avè lwa. Avèk makanda gwo wòch la. Ok. Men m wè sa gen yon tou ladan, bòs Otoy. Èske ou pa ka fè yon ti koupi bò tou a pou ban m yon ti kal esplikasyon de li menm? Se li menm ki mache, se yon kanari. Ok, ok. Lwa sa rele branka. Ok. Men branka, ki jan de travay ou fè avèk branka? Branka se li m fè espedisyon dyab. Oh, ok. Espedisyon bizango. Ok, ok. Sa vle di, la, si toutfwa on moun gen yon kondisyon l ap fè, nan keseswa peyi li ye, depi ou fè kondisyon an la, li pa gen dwa pa rive. Non, l ap ratifye, l ap rive kanmenm. Ok. Ebyen, Bòs Otoy, ann kontinye. Mwen wè ou gen yon lòt seremoni la. mwen vle w pou ba pèp la on ti kal esplikasyon de li ankò, silvouplè. Ok. La kote sa yo ye la, chak boutèy, chak akadreman ou wè, sa se yon zonbi ki rele Bawon Samdi. Ok. Sa se yon zonbi ki rele Bawon Samdi. Men avèk Bawon Samdi, ki jan de travay ou fè avè l? Sa moun nan deside a, i vini, se devan Bawon Samdi a m remèt li ak 7 blad yo konn soufle a pou m voye, sitou yon moun nan peyi etranje i ye, pou travay la rive lòt bò. Ok. Bon, se yon reyèl plèzi pou te kontakte nou tout sa yo. Èske ou gen yon lòt kote ou ka prezante pèp la, paske m wè ou gen yon pakèt kay nan lakou a? M genyen. Enben. Bon, ok, bòs, m pa konnen si w ap pran chèz pou chita, oubyen kòman w ap fè pou m ka poze w rès kesyon ke m gen pou m poze w. Ok, bon, m wè w mennen m andan yon chanm, chanm sa a, m wè mouchwa, m wè drapo, m wè, etanke levanjil yo konn di, mwen wè banyè, mwen wè sen, m wè boutèy kleren. Èske w ka esplike piblik la ki jan de travay ke w fè la konsa? Sa se lakòt ginen an. Ok. Lwa k mache ak vyèj, mache ak sen, se li menm ki tradi lakòt ginen an sou bwat kayiman. Ok. Bon, e kesyon m ap poze w, paske nou p ap fè twòp pale anpil avè w, paske m wè w abiye byen fre, genlè se sòti w ap sòti, m pa konnen si se nan kèk bagay ou prale, e mwen m kontan anpil pou m te vizite lakou lakay ou, e sa m vle w di piblik la, èske si toutfwa on moun nan on lòt peyi, keseswa lòt peyi ke l ta ye, si toutfwa li ta bezwen fè on travay avè w, e kòman l ap fè? Èske si l kontakte w pa telefòn, w ap ka travay pou li, oubyen si l ka prezante nan lakou a oubyen si l pa ka prezante? Èske nenpòt jan l ye ou ka ede l? Ba pèp la yon ti esplikasyon de sa. Ke moun nan ke ka vini, i pa ka vini, m ka travay pou li. Depi moun nan, i voye non i, i voye adrès li, i voye kote i rete. Nou pa gen pwoblèm, nou travay pou li. Travay nou travay pou li a, nou pa bezwen, i te bezwen gon moun chita la, ap manyen, ap fè pyès bagay. Depi m konn non se, non lwa ap di se pou entèl m ap travay. On travay ap fè konvokasyon pou entèl. Ok. Bon, m te gen yon lòt kesyon, vrèman kesyon an m poko janm poze w li. Mwen ta renmen konnen, paske gen anpil oungan sou rezo a ki ap bay anpil travay ki pa rive, moun yo plenyen de sa anpil. Mwen ta renmen konnen, èske si yon oungan ki ap travay sou rezo a ka bay travay ki pa rive, paske gen anpil oungan ki toujou di yo menm se chèf yo travay nan santral Akayè, poutan pèp la toujou di se pa vre, se manti. Èske si yon oungan ta bezwen yon lwa achte, i prezante nan lakou lakay ou, w ap ka vann li lwa sa a? Alèz, l ap jwenn li paske m gen lwa kouve kale, m gen 44 an nan oungan, m gen lwa kouve kale mwen. O, o, kanpe la. Ou di m konsa, ou gen 44 an depi w ap fè ougan. Ou gen 44 an daj oubyen ou gen 44 an depi w ap fè ougan? Non, 44 an m ap fè ougan. Men konbe, ki aj ou genyen menm? Aj pa m 56 pou, kote le 56 pou, 56 pou. Sa vle di ou fèt an 56? An 56. Atche, ou gon pakèt aj. Ok, bon, e, m gen yon dènye kesyon m ap poze w. Mwen vle pou di piblik la, si toutfwa yo bezwen yon travay, moun ki bezwen travay avè w, èske ou travay a garanti oubyen ou pa travay a garanti? Ou travay a prèv, apre prèv pou moun nan peye ou kèlkonk? Wè, moun nan fè deposito, materyo, resèt, regleman, nou fè espedisyon, nou fin fè espedisyon, pou depoze lajan pou nou fè tout travay sa yo, nou menm nou fè yon kontra avè w, apre prèv, ou pa vin peye, sa se djòb kò w. Ok, sa vle di, pou moun nan vin travay avè w, l ap bezwen kòb materyo l. Kòb materyo. Se sa l ap bezwen, avèk kòb regleman an, epi pou fè regleman an pou li, apre prèv, ou transfere regleman an pou li, apre prèv, pou l vin peye lakou a. Ok. Bon, e mwen kontan avè w nan lakou a. Se yon plèzi. Mwen te wè w abiye byen fre, genlè se nan kèk festen w ta prale, ou prale, oubyen m pa konn si se kèk bagay ou pral fè. Ou te ban nou ti tan an pou n te pale avè w. Mwen remèsye w anpil. Mwen swete w bon travay avèk sitwayen sa a ki te kontakte mwen menm pou m te vin fè ti bout entèvyou a ansanm avè w pou nou te ka konn ki jan de travay ou fè nan lakou a. Men kisa w ap di avèk piblik la ki pèdi lajan nan fo oungan ki pran kòb yo sou rezo a? Èske si yo kontakte w, ou avèk kè w ap ka ede yo jwenn solisyon sa yo bezwen an? Men depi yo te lonje men pran lajan, travay la pa rive, e kalfou bay do, bawon bay do, mèsi nèg nwè, sa kantò ap pase. Oo! Sa vle di, depi moun nan manje lajan moun nan sou, manje lajan moun nan, li pa fè travay li nan sans li ta dwe fè l la, depi li rive devan w, ou menm ou gen solisyon an pou li. Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E Bòs Otoy, se te yon gran plèzi pou nou te avè w nan lakou lakay ou jounen jodi a. E W ap ban mwen yon nimewo telefòn epi pou m ka mete l nan videyo a, epi m ap poste videyo a, tout moun ki gen bezwen w ap kontakte w. Men èske lè yo kontakte w, y ap jwenn ou? Paske m wè w s on moun, jan m wè lakou lakay ou, ou pa gen tan. Menm si ou pa ka reponn tout moun alapèl, èske w ap ka reponn anpil nan moun yo si yo kontakte w? Wi. Ok, pa gen pwoblèm. E lòt kesyon m pou ou, men si toutfwa yo ta rele w, Èske se ou y ap jwenn oubyen y ap jwenn yon badjikan oubyen y ap jwenn yon pitit ki ap reponn apèl la? Bon, n ap jwenn yon pitit. Y ap jwenn yon pitit ou. Pase WhatsApp mwen gate. Bon, e si WhatsApp ou gate, e ki pa yon pwoblèm, men m rete kwè nan de twa jou w ap fè WhatsApp la, tout moun ki bezwen kontakte w ap jwenn ou. Alèz. Ebyen, pa gen pwoblèm, se yon reyèl plèzi. W ap ban mwen nimewo a apre, m a mete l nan videyo a. E se te yon plèzi, mwen te kontan avè w pou jounen an. Bòn joune, bon travay ak tout moun. Mèsi. Ok. Mèsi. Ok.